Hello, salut, honor. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on Brown Bear, Brown Bear, What Do You See? Written by Bill Martin, illustrated by Eric Carle. I chose to use a kabrit, which is an animal that is relevant in Haiti, rather than the bear that is not found in the country. Kabrit mawon, kabrit mawon, kisa ou wè? Written by Marika Roumain, and I published it in 1993. Kabrit mawon, kabrit mawon, kisa ou wè? Mwen wè yon kòk wouj k ap gade m. Kòk wouj, kòk wouj, kisa ou wè? Mwen wè yon papiyon jòn k ap gade m. Papiyon jòn, papiyon jòn, kisa ou wè? Mwen wè yon bourik gri k ap gade m. Bourik gri, bourik gri, kisa ou wè? Mwen wè yon zandolit vèt k ap gade m. Zandolit vèt, zandolit vèt, kisa ou wè? Mwen wè yon kodenn mov k ap gade m. Kodenn mov, kodenn mov, kisa ou wè? Mwen wè yon pijon ble k ap gade m. Pijon ble, pijon ble, kisa ou wè? Mwen wè yon kochon nwa k ap gade m. Kochon nwa, kochon nwa, kisa ou wè? Mwen wè yon woma oranj k ap gade m. Woma oranj, woma oranj, kisa ou wè? Mwen wè yon pwofesè k ap gade m. Pwofesè, pwofesè, kisa ou wè? Mwen wè timoun yo k ap gade m. Timoun, timoun, kisa nou wè? Nou wè yon kabrit mawon, yon kòk wouj, yon papiyon jòn, yon bourik gri, yon zandolit vèt, yon kodenn mov, yon papiyon ble, yon kochon nwa, yon woma oranj, yon pwofesè k ap gade nou, se sa nou wè. Ann Ayiti, nou fè elvaj kabrit. Nou manje vyann kabrit, nou renmen fè taso kabrit. Nou bwè lèt kabrit tou. Gen peyi ki fè bon jan fwomaj ak lèt sa a. Nou sèvi ak po kabrit la pou nou fè tanbou. Gen moun ki fè tapi ak po kabrit yo pou yo vann touris. Ak zo jenou kabrit la nou fè oslè pou nou jwe. Nou pa sèvi avèk pwal kabrit la tankou yon sèten peyi ki gen kabrit espesyal pou sa. Kabrit manje zèb, ti fèy vèt, ti branch bwa ak tout lòt kalite plant. Mal kabrit la rele bouk. Kabrit sa yo gen odè santi fò. Se enfòmasyon nou genyen sou kabrit. Sa w panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye lekti sa a. Retounen pou yon lòt istwa. N a wè.